Oh, rad mesye sa t vin anba dat l ap koze avè m. Jodi a m ap tann li la, m prese. Bonswa, silvouplè. Bonswa. Kòman w ye, anfòm? M anfòm. Bon, ou te pa vanyan, non? M la. Kòman aktivite tout bagay anfòm? M t ap jis swete jodi a, ou pa ban m manti ankò, pa vre? Jodi a m pa ka reponn ou jodi a. Sa k fè sa, cheri? Pase m poko konnen si w pa gen madanm. M pa gen madanm. M pa gen madanm, cheri. Mwen, m poko fin kwè ke ou pa gen madanm. Pa gen anyen ki pwouve m sa. Men poukisa w poko kwè? Kisa k fè w poko kwè ke m pa gen madanm? M poko ka fin kwè. Cheri, m pa gen madanm, m pa gen pitit. Ou mèt kwè m, dakò? Sa m di w la se sa, oke, cheri? M poko fin kwè ke w pa gen madanm, ou pa gen pitit, non. M pa gen madanm, m pa gen pitit, cheri, oke? M p ap ba w manti, oke? E fi sa k kanpe dèyè w la? Ah, ou pa gen madanm, ou pa gen pitit. Ou di m ou sòti, ou vin achte yon bagay pou pitit la manje. Depi m maten pitit la poko manje. Sa w tande a se pa sa cheri, oke? Sa w tande a se pa sa cheri, oke? M pa gen madanm, m pa gen pitit, dakò? Bon, kounye a ou fèk di m ou pa gen madanm, ou pa gen pitit, ou pa di m konsa ou pa di m ou pa gen madanm. Ou di sa a bouch ou, wi. Ti cheri, se yon bon flèye, tande. Mache l ap mache, l ap mache ba jenn ti medam yo nan lari a manti, wi. Se yon manti misye ye, tande. Bon, konsa w te ye la? Pa bezwen grate non, pa bezwen grate kò non. Wi. Ah, mesye, gade non jenn gason sa ou, ou sòti depi maten ti pitit la poko manje. Ou di m konsa, ou achte yon bagay ba ti, kòman sa m di a e pa sa. M di m pa tande, dèyè m te, dèyè m te kanpe wi. Dèyè m te kanpe wi, w ap vin sot di a e pa sa. Hum? Hein? Ou pale non. Cheri, ok, m kite w lakay la. M di w m pral achte bagay pou ou, pou manje a bebe a, ok? Sa w tande a se pa sa cheri. Sa w vin fè nan lari an? Kisa w vin fè la? M kite w la, si m kite w lakay la, m di w m ap vini, m al achte bagay pou manje avèk bebe a, pa vre? Ou pa gen dwa pou pran lari a dèyè m pou vin rapousib mwen. M pa wè w, m pa wè w, pitit la grangou, pitit la ap kriye nan men m. Non, non, sa w tande a se pa sa, dakò? Kòman sa m tande a se pa sa? Ok cheri. Kòman sa? Konnen pitit la ap kriye nan men m, pitit la grangou. Kounye a la m vin wè kote m wè w. E poutan manti, w ap mache ap twonpe m avèk fi nan lari a. Bon, antouka, ou konn sa m ap fè pou ou? Mwen avè w pa ka kontinye. Men pitit ou, m vin remèt ou. Se mwen menm, mwen menm, e m ka fè byen, byen pou tèt mwen. Kisa m pral fè pitit la? Kisa m pral fè pou m okipe l? Sa m konnen de ou. Gason m ye, m ap travay, kisa m pral fè ansanm avè l? Kisa m pral fè a pitit la la cheri? Sa m pral fè ansanm avè l, en? Gason m ye, m ap travay cheri, en? Kisa m pral fè avè l? Sa m konnen m pral fè a pitit la la kounya la lage l nan lari a la, en? Ok bon. Men ata pitit mwen renmen w. Men ata pitit mwen renmen w cheri. Wè li bebe, wè. Bagay la ka fèt, men ata pitit mwen renmen w cheri, en? Pitit ou renmen m? Wi, ata pitit la renmen w. An konsa nou te ye la, nou menm jenn gason, mache ba fanm manti epi w gentan ou gen madanm, ou gen pitit lakay ou epi w ap vin ban m manti, w ap di m pa gen madanm, ou pa gen pitit. Ou kraze fwaye l ye cheri. Wè l vin fè sa la cheri, ou kraze fwaye l ye cheri. Ou konprann sa m vle di la? Ou kraze fwaye l cheri. Ou kraze fwaye, ou p ap janm fè sa ankò. Kèt mesye, m fout pèdi ni sak ni krab mesye. Oh non mesye.